M pa konnen, genlè ou pa t gen kòb nan kay la vre, bon mwen menm m pa pran kòb kounya ou di mwen menm. Mwen menm mesye Janjan m pa t gen kòb. Meni, meni, meni wi. Kounya men m bezwen kòb la m ap chache l m pa ka jwenn li. Ou wè ti chapo sa? Ou wè ti chapo sa? Jodi a m ap tou mete l deyò. Met chapo an deyò. M ap mete l deyò jodi a wi. M ap tou mete l deyò. Ban m rele l. Ban m rele li. Hey, ti chapo, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Ou wè kòb ou mwen te met anndan w pran an? Depi w pa vini avè l, ou pa bezwen antre isi a ankò tande. Pa kòmanse tranble la a non. Ah ou pa pran kòb? Ebyen e mwen menm ki pran l. Si w pa pran l, e mwen ki pran l. 200 dola, 200 dola m te gen la a. M ap chache l nan tout kwen kay la, m pa ka jwenn li. C'est ça la réalité. Ebyen si w pa vin ban mwen kounye a, ou mèt tou chache yon lòt kote ou rete wi. Kote w konnen w al boule l la, ou mèt tou ret la wi. Ebyen oke, dayè ou konnen mwen menm mesye Janjan, sa m di se sa, m pa janm pale de fwa oke. M ap tann ou vin la. Mwen m di tonton m, e pa mwen. Men ou, men ou, men non men. E pa mwen ki pran kòb la m di w. Kòman e pa ou, kòman e pa ou ki pran kòb la mwen k pran l? Mwen m pa konnen m pa manyen kòb non mwen. Kòman ou pa manyen kòb la, ebyen kiyès ki pran l? E pa mwen menm ou gèl, m pa konnen gèlè ou pat gen kòb nan kay la vre bon mwen menm m pa pran kòb kounya ou di mwen menm. Mwen menm mesye Janjan m pat gen kòb, m konn pa gen kòb. Kounya la ou banm valiz mwen la kote m prale, bon e la m rete kote m prale rete. Met chapo an deyò. Gyèt manman w. Bon tonton m di w m pa bagay kòb kounya wap di m kote m tal boule kòb. Ti chapo, pa vin fè tansyon moute la tande. Ou kòmanse fè m pale twòp. Pran wout lari a pou mwen. Ti chapo pran wout lari a. Mete w deyò pito oubyen? M pa pran kòb ap vin bay. Oh oh. Kounya jèn gason sa, se pran kòb mwen nan kay la al boule al bwè tafya. Ou pral konnen. Ou pral konn kòman moun fè kòb nan lari a kounya. Justement. Ou pral konn kòman moun fè kòb kounya. Évidemment. Ou gen dèyè nan may ou. Et clairement. Et socialement. Ou prèske fè tansyon moute. Bon, m pral pran lari a la, kote kle m. Èske nou wè koze? Epa ti chapo pat pran kòb la? Yon moun ki vle konprann, konprann. Sa k pa ka konprann. La se mwen ki gen gèday nan may mwen.